Bonjou, bonswa, sa va depann nan ki lè w ap gade videyo sa. Pou m kòmanse, non pa m se Steve, m se yon etidyan an administrasyon. Jodi an, m fè videyo sa jis pou m kapab ede anpil Ayisyen sitou nan travay kote ke m te konn ap travay, sou katye m, zanmi m ki toujou gen yon pakèt ti dout sou kesyon lwa travay isit o Brezil. E san pa bliye ke m se yon Ayisyen, m ap viv o Brezil. M etidye lejislasyon emprezaryal ki se yon pati nan yon anbranchman nou ka di ki genyen nan lwa travay. Si toutfwa ou poko abòne avèk kanal YouTube mwen an, abòne avèk kanal YouTube lan ki se Plato Kreyòl, paske nan moman an nou gen Plato Enfo, se li menm nou itilize pou nou ba w enfòmasyon. W ap swiv nou sou Instagram ki se Plato Kreyòl 28, w ap swiv nou sou Facebook ki se Plato Kreyòl. Ou genyen lè ke ou revoke nan travay. Le moman ou antre travay, le jou ou ale travay epi sa te ka rive ou al travay ou byen deside epi ou antre nan travay apre kèlke zè, swa anplwayè la oubyen moun ke w ap travay, patwon travay ou an deside oubyen resous imèn travay ou an deside rele w yon bon moman epi yo di w ke apati de moman sa ke ou p ap travay nan antrepriz la ankò. Nan moman ke yo avize w sa, gen yon bagay premye sa yo fè nan moman an, yo ba w yon aviso previo. Aviso previo a ki son avètisman, oubyen nou kapab di l an fransè préavis, on préavis. Men nan lang pa nou an nou rele yon avètisman. Yo avèti w. Men nan lwa travay isit o Brezil, pandan ke w ap travay, preyavi a, yo pa ka revoke w imedyatman jodi w vin travay yo di w revoke. Yo pa gen, yo pa ka revoke w konsa. Yo fòk yo ba ou on preyavi, preyavi an, li gen 2 fason yo ka ba ou preyavi an. Gen yon fòm ki rele aviso prévio indenizado, ki son avètisman ke yo peye w avètisman, paske avètisman minimòm tan li ye ki se 30 jou, on mwa. Se on mwa, konpayi an gen dwa pou l avize w pandan yon mwa ke l ap revoke w. Men sa ka rive ke l avize w pandan mwa l ap revoke w lan, li pa revoke w pandan mwa a, sèlman li avize w, ou travay pandan mwa a, aprè 30 jou an, l ap revoke w. Men konsa tou, li ka deside ke ou pa bezwen vin travay ankò, mwa travay sa a, 30 jou sa a, li peye w li, se sa k rele aviso prévio indenizado. Men fò souvan, anpil Ayisyen viktim de sa nan antrepriz isit o Brezil, lè ke yo revoke yo nan travay, yo sèlman rele yo, yo revoke yo san yo pa fè yo siyen aviso prévio. Konsa tou yo konn fè yo siyen aviso prévio a ki gentan pase de 30 jou an. Yo pat avize yo avan, epi nan jou ke yo avèti ke yo ap revoke yo a, epi yo fè yo siyen papye ki te date nan yon dat nan jou ke yo fè l siyen lan ki fèmen 30 jou. Konsa ou pèdi dwa sa a. Fòk nou rete veyatif, paske 30 jou sa a, l ap itil nou paske se yon salè pandan yon mwa travay ke l ye. Dezyèm pwen, kisa li ye? Se saldo de salário, kòb ke ou travay pandan jou ke ou travay pandan yon mwa. An nou imajine, si toutfwa mwa a kòmanse le premye, ou fè 15 jou ap travay pandan mwa a, 15 jou sa yo revoke w nan kenzyèm ou sèzyèm jou an, konpayi an dwe peye w 16 jou travay sa ki genyen nan mwa a. Sa ye saldo de salário. Twazyèm dwa ke ou genyen, se férias ansanm avèk um terço de férias. Férias la, kisa l ye? Se vakans. Tankou si ou travay pandan 1 an, nan espas 1 an ke ou travay lan, ou gen dwa avèk on mwa vakans. Si toutfwa 1 an sa a pase, ou pa gentan retire vakans, ou pa gentan al an vakans, konpayi an dwe peye w vakans sa a, Eskize, konpayi an dwe peye w vakans sa a, epi genyen on tyè de kantite kòb ou ta sipoze resevwa pou vakans lan ki sipoze ale ansanm avèk li. Genyen férias pwopòsyonèl, kòmsi si toutfwa ou fèmen 1 an pou vakans ou, epi aprè 1 an ou kontinye travay. Imajine si toutfwa ou soti, ou ta sipoze gen vakans an janvye. Mwa janvye fè w 1 an travay. Ou ta sipoze gen vakans an janvye ou an fevriye. Kounye a, ou kontinye travay pou rive mwad jwen. De fevriye a jwen, sa gentan fè w on peryòd de 4 mwa travay. 4 a 5 mwa travay. 5 mwa travay. De fevriye a jwen, sa fè w 5 mwa travay. 5 mwa travay sa a, konpayi an pral peye w yon peryòd de férias pwopòsyonèl ansanm avèk 5 mwa travay sa a ke w travay la. Ke katriyèmman, ou gen dwa ansanm avèk décimo terceiro. Décimo terceiro a kisa l ye? Décimo terceiro proporcional. Kisa l ye? Se yon kòb ke yo toujou peye isit chak fen dane. Se Sitou nan mwa novanm, desanm, yo gon twazyèm. Sa ke yo ramase, pou m ta di, sa ke yo ramase pandan ane a, ke yo peye w li. E anplis, genyen sa yo rele FGTS. FGTS la, kisa l ye? FGTS la, se yon fon, ki vle di Fundo de Garantia de Tempo de Trabalho, de Tempo de Serviço, ke é sa. Se yon fon de garanti pandan tan travay ke w te genyen an, yo pran 8 pousan de kantite kòb ou t ap touche a, yo fè yon rediksyon de 8 pousan sou li, yo mete l nan caixa, nan yon bank isit lan ki rele Caixa Econômica, kote ke m konnen tout Ayisyen k ap viv o Brezil yo konnen bank sa, ki se Caixa Econômica. Yo mete 8 pousan sou li, FGTS la sou fon de garanti, konpayi an dwe libere w, ap ba w yon papye k ap libere l, plis gen yon taks de 40 pousan de kantite kòb ou a. An nou pran, pa egzanp, si w genyen 6000, si pandan tan ke w t ap travay la, ou genyen 6000 reyal, m kapab di, nan bank lan, nan fon de garanti w. Le moman ou antrepriz la, l ap revoke w, li sipoze libere 6000 reyal ou a, plis l ap mete 40 pousan sou li, ki kapab vini a la rigueur de 2000 et quelques reyal, ki ka fèmen an 8000 et quelques reyal, li ta sipoze libere kòb sa a pou ou. Kòb sa a li sipoze pou ou paske w gen dwa, se dwa w ke w li ye. Si toutfwa li pa, an konpayi w ap travay la ta revoke w, li pa libere 40 pousan an pou ou, kouri aprè dwa w la, swa ke ou rejwenn sendika ki pi pre, ki afilye ansanm avèk seksyon kote ke w ap travay la, si w ap travay nan endistri, rejwenn avèk sendika ki okipe travay, ki okipe sektè endistri an, pou kapab ede w reklame dwa sa a. E ou genyen dwa tou avèk Seguro de Desemprego. Seguro de Desemprego a, se kisa l ye? Seguro lan, se yon fòm ke gouvèneman an mete an plas, yon sòt dasistans sosyal ki genyen aprè ke yo fin revoke w nan travay, ou genyen yon espas de 5 mwa avan ke ou rejwenn yon lòt travay, ou gen yon espas de 5 mwa ke leta responsab pou l peye w yon salè minimòm pandan 5 mwa. Yon salè ki kapab, k ap varye pa rapò avèk kantite kòb ke w te konn travay le mwa, kantite kòb ke kanè travay ou te siyen. Se sa ki seguro desemprego. Men konsa tou, ou ka gen dwa avèk seguro desemprego, se si e sèlman si ou rive a la rigueur de 1 an avèk kanè travay ou siyen. Nan antrepriz kote w ap travay la, si w gen plis ke 1 an, oubyen si w gen 1 an de travay, 1 an de sèvis, w ap gen dwa avèk seguro desemprego. Men si toutfwa ou pa t rive nan 1 an, ou rive nan 10 mwa, 8 mwa, 9 mwa, ou p ap gen dwa avèk seguro desemprego. Se sèlman anplwaye ki apati de 1 an ki gen dwa avèk seguro desemprego. Mèsi, m espere ke videyo sa te itil ou menm k ap swiv mwen. Si w potko fè sa, abòne avèk kanal la, swiv nou sou Facebook, swiv nou sou Instagram, ki se non an nou konnen, nou wè l deja, ki se Plato Kreyòl. Non pa m se Steeve, pa bliye l ankò. Epi nan pwochèn videyo, n ap ede w konprann plis kijan ou kapab kalkile kòb sa yo ke m sot eseye relate ansanm avè w ke w gen dwa ansanm avèk yo. Si toutfwa yo ta revoke w nan travay ou, m ap pral ede w nan pwochèn videyo pou nou konprann e aprann kijan pou nou kalkile kòb sa yo pa rapò avèk kantite kòb ou te konn ap touche. Merci, à la prochaine.